Gon kote m rive m santi souf mwen ap koupe timoun yo di m pap fè sezaryèn. M di Bondye, se ou ki te ban m pitit la. Se ou. Lè m t ap fè ti bagay la m te dous, se vre. Men, si m pa t merite l, ou te wè m pa t ka pouse l, ou pa t ap janm ban mwen l. Ban m fòs pou m pouse pitit mwen. M fon sèl, oh, m tande doktè a di, oh yes, l ap fini, l ap fini. Mwen ti bouboun nan ap ouvè, ti bouboun nan ap ouvè. Paske m ap gade nan miwa, la m poko wè anyen non. Lè m pral pa ka gade nan miwa, se lè bagay la pral, hey! Sa k ap tiye m nan chak samdi ki funny. Guys, moun ki ansent anba live yo ki ap fè kouch nòmal, e pa pè m ap fè nou pè non, m ap sèlman montre nou mwen menm etap pa m nan jan l te di pou mwen. Sèlman sa m di Bondye si m mouri, pran swen pitit mwen an, pa kite l tonbe nan move men. Men sèlman sa m konnen m antre nan yon bon fanmi, m fè pitit avèk yon moun ki gen yon bon fanmi, yon pakèt moun ki renmen m. Yon pakèt moun ki edike, yon pakèt moun ki a prensip. Si pitit mwen rete avèk papa l, e l nan fanmi sa, pitit mwen ap byen leve. Men m di sa pa sifi, Bondye pa pran lavi m, ban m fòs. Paske m santi m ap mouri timoun. Gon kote m rive, m santi m pèdi espwa nèt. Epi tou, m pouse, m soufri, m soufri. Oh, gon kote m fon pouse. Yo di m men ti cheve a, e vrèman vre m wè ti bagay la nwa tou piti. Paske lè m voye je m nan miwa m wè ti bagay la. Hey! Epi tou, kontinye. Men lè w wè tèt la, sa k tiye m nan, se lè w wè tèt ou panse w delivre, ou panse w fin sove, wi. Epi tou, hey! M ap pouse, m ap pouse, ti tèt ap parèt, ti cheve ap parèt, anyen pa janm pouse. M ap soufri, m di mezanmi kot pitit la? M di papa. M soufri, m soufri, m soufri, m soufri. Epi m wè plis tèt ap parèt, plis tèt, plis ti cheve, plis ti cheve. Epi, gou kote m fon dènyè pouse m. Manje dan, manje tout lam yo. Epi dan m ap fè kòk kòk kòk. Epi, boul tèt la soti bloup. Ah, m panse m fin rive. Yo di pouse. Epi chak lè m rele anmwe, doktè a di m non. M pa ka rele anmwey, se plenn epi pouse, plenn epi pouse. Sa pi di, ou pase ou pa ka rele anmwey. Yo di m depi m antre rele anmwey, m ap pran van. Yo ban m yon pakèt bagay kounye a se tout sa yo di k ap bon pou pitit mwen. Yo di m li p ap bon pitit mwen, m oblije pa ka rele anmwey. Se Chak lè m pral anvi rele anmwey, bouch lan met men nan bouch mwen. Kounye a la, lè doktè a wè boul tèt pitit sa, pitit mwen menm, m te ka mouri wi timoun. M te ka mouri. Lè boul tèt pitit soti, depi lè m prèske akouche, dènye randevou m te genyen pou aprè sa, yo di si m pa akouche nan dat la, y ap mete yon randevou mwen pou yo ban m tranche. Lè boul tèt pitit soti, yo te di m ap fè yon pitit 6 liv. Lè boul tèt pitit soti, hey, yo genlè wè pitit pap soti, yo fon ti koupe m, yon ti chire m. Kounya la, lè m wè tèt pitit lan pil san sa yo, kounya m vin pa ka gat miwa a timoun. Bagay la vin pi di. Lè m fè humm nan, m kale tout je m, boul je m prèske soti. Lè m kale boul je m, e nan miwa a, je m ap gade, m ap gade tout bagay k ap fèt, kounya m vin pa ka gat miwa a ankò paske m wè twòp bagay, e kòmsi m ap asiste avèk, m ap asiste sa k ap fèt la. Kounya la chak lè m pral fè humm nan olye m kenbe kounya m ap met men nan je m kounya m kenbe je m ayy m kòmanse pale pou miwa. Miwa ap nève m. M ap rele Jezi, m ap soufri. Ah pouse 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 ayy lè yo fin fè ti chire m nan gon dènyè pouse m fè m bloup pitit la soti li soti boup tankou w konn wè lè yon ze lè yon poul ap ponn. Epi tou siw tap swiv lè poul la ponn nan bagay la bout di asik soti bloup m delivre timoun. Pati k pral funny an lèm fin delivre epi m santim e kòmsi e kòmsi depi lèm te ansent lan M tounen nan avan, avan menm ke m te ansent lan, kòmsi m santi m tounen nan etap sa. Tout sentom, tout bagay krache a tou kanpe otomatik. Ey guys, tout lè m ap gen tranche a, m ap krache wi. M fè 9 mwa ap krache. E kòmsi m santi tout bagay tounen nòmal, m santi m di oh, m di, m di, key. Men youn nan bagay pou m di nou timoun, tout rele m ap rele, m ap kriye, m ap soufri an dlo, yon kat dlo pa janm sot nan je m. Poutan, m se yon moun ki tèlman sansib, nenpòt ti bagay, nenpòt moun m wè k ap soufri, nenpòt ti bebe m wè k ap soufri, nenpòt, kòmsi si m ap mache nan lari m wè yon moun ap mande, epi l gen yon andikap, oubyen yon moun k ap mande avèk yon moun, oubyen nenpòt ti bagay yo di m, dlo m prè pou m bagay. Mwen jou sa pa gen yon tak dlo ki sot nan je m, sèlman rele m rele. Pa gen yon ti dlo ki pase la menm. Pa gen yon tak dlo. Kounya kote m pral kriye, se lè ti pitit lan fin fèt m santi m delivre timoun. Hey. M priye, m di Bondye mèsi. M anmède Bondye plis, m di Bondye mèsi, m di Bondye mèsi. Kounya yo di m èske m ap pran l? M di wi. Kounya yo mete ti pitit lan sou lestomak mwen. Mwen lè sa dlo, m kriye, m di Bondye mèsi, m di papa, wey. Lè sa m pa gen kote pou m met kò m, m kontan. Doktè a ap pale avè m, m di m pa bezwen konnen bagay. An an. Kote bagay la pral funny? Pandan m ap kriye, m ap pase men, m ap manyen ti pitit la, m ap manyen kò l, m ap manyen ti pye l, manyen ti men l, manyen, tout manyen m ap manyen sa yo. M san rad, yo mete l sou lestomak mwen. Men m al tonbe nan tèt pitit. Men m al tonbe nan tèt pitit la, m wè yon bagay byen long. Lè m ouvè je m, m wè papa pitit lan met men nan, met men l konsa. Sa se li menm je l te gentan ouvè, l gentan wè pitit. Mwen menm je m fèmen, m ap kriye, m pa konprann. Lè men m tonbe nan tèt li, m wè men tèt pitit la men longè. Ey timoun, men san e tèt pitit la, bouda tèt li konsa. M di e! M di Djami, m di mwen menm fanmi m pa gen, m di fanmi m pa gen moun tèt long sa yo non. M di ey, m di fanmi m pa gen moun tèt long sa yo non, m di sèlman sa m genyen, lè m koupe cheve m gen 2 ti boul bò tèt mwen. Aprè sa pa gen yon fanmi m ki gen tèt long. Kòman pitit mwen fè gen tèt long? Djami di m pa ka konprann tou non. Djami di mwen menm fanmi m pa gen pitit tèt long tou non. Kounya lè doktè a wè n ap diskite antre nou, kounya doktè yo poze, doktè a poze kesyon. Yo di, kounya la Djami pale an anglè li esplike yo. Kounya nou tonbe fè diskisyon, m di mwen menm fanmi m pa gen tèt long. Pa gen kenn fanmi m ki gen tèt long al dèyè sa mwen menm. E nan lari m konn wè moun tèt long sa, m di mwen menm, tout lè sa m, tout, hey, m ap manyen tèt pitit mwen, m di o Jezi, poukisa w fè m sa? M di dat m ap priye w pou ban m yon bèl pitit Jezi, poukisa se mwen menm? M pa konprann pandan yon doktè, kounya Djami di, an, ok. Kounya doktè yo di konsa, lè timoun nan fèt sezaryèn, tèt li soti tou nòmal, men depi se kouch nòmal, pou l soti an, ti tèt la fon ti long, men depi aswè a, n ap kòmanse kòmsi wè ti chanjman, bagay sa yo. M di, an, lè sa m pran yon soulajman. Bon, eben, kote m ta pral avè ti tèt long sa? E lè sa, ni mwen menm ni papa bebe, nou pran yon ti soulajman, paske m pa t ap ka sipòte tèt long nan. M pa gen pwoblèm si ti tèt la te fon ti long, men longè bidon. Kounya la, lè sa frè m yo prèske, frè m yo prèske rive. Paske frè m yo t ap soti jis Nepoz pou yo vini. E yo te nan travay, e lè travay yo fini pou yo pran wout la. Kounya la m kontan, m di Bondye mèsi, bagay, sesi, sela. Epi yo pran timoun nan, lè l fin fè tout nonb de tan l t ap fè sou lestomak mwen, m bo l, gade m, gen san nan bouch mwen, m pa kè. Epi yo pran l, y ale bagay li, yo fè tout sa yo gen pou yo fè, epi tout timoun. Kòmsi m te konnen. Yo fè yon bouyon pote pou mwen. Lè m fin akouche, m santi yon twou nan vant mwen. M santi m gen yon vid. M di m grangou, m grangou.